viv n ap viv, mwen menm m p ap santi m alèz. Non, m p ap santi m alèz. Ou pa wè Lovna? Ki Lovna w ap vin pale m la, cheri? Ou pa wè jan Lovna ap byen vire mwen menm atè a la? Ki bagay w ap vin gate san m la? Ki bagay Lovna w ap vin pale m la? Gade on, sa vle di on vi Lovna ap mennen la? Baz, imajine w, men poukisa lòt fanm nan menn? On fanm pran mari w, jis bay vag, poukisa w pral bezwen tiye on moun menn, ou pral kite tout fanmi moun nan ap kriye menn? Moun ki pa ka jwenn move nèg ki pa rantre atè a. M ap gade si w p ap kite fanm sa jodi a. De je kontre, manti kaba. Nan otèl sa la wi, yo di m. Nan otèl sa la. Bagay salòp w ap regle. Manyen ranje. Men Rosa, Lovna di m se ansanm avè w li ye. Avè m, Max? Kòman avè m nan? E sa l di m. Max, chache konn kote madanm ou ye tande. Bagay konsa pa konsène m tande. M ale, Max. Men sa k ap pase konsa menm? M ale, m ale tande, Max. Met gason sou ou tande, Max. Met gason sou ou. Bon, sa k ap pase konsa? Pou m di Lovna t ap ban m manti? Lovna di m se ansanm a Rosa li ye, Rosa di m li pa ansanm avè l. Ebyen Lovna ap ban m manti. Tèt chaje. Se pou Rosa di m Lovna pa ansanm avè l. E Lovna, m rele Lovna l di m konsa l ansanm a Rosa. Ebyen, Lovna ap ban m manti. Franchman m pa konprann sa k ap fèt la. M pa ka konprann franchman. Se Rosa di m Lovna pa ansanm avè l. Kèt. M pa konn sa m pral fè la non menn. M pa konn sa m pral fè. Eskwa ti kòb la m gen sou katon an, m pa santi m ka retire ladan l. Men gon pwovèb ki di w, pito w mal manje ou gen kote pou dòmi. M ap retire l, m pral retire l. M pral retire l paske tout tan Lovna ap viv mwen menm m p ap santi m alèz. Non m p ap santi m alèz. Non, a vle di se yon bagay ki pou, se yon bagay ki pou pase epi mwen menm pou pa m nan. En en. Kèt. M ap oblije wi, m ap oblije al retire l. M pa ka, m pa. Oh chéri, sa kap pase konsa bebe? Sa kenbe? Oh oh. Kote tan? M ta tou mete m chita la cheri, ou di m ou sòti pou m tann ou ap vini, epa pou dat m la ou pa janm vini, poukisa? Non chéri, se ak Rosa m te ye bebe. A Rosa m te ye la wi. M jwenn a Rosa m mande l pou ou, li di l wè ou depi yè, epi kounye a w di m konsa ou t ansanm a Rosa? Sa w fè m konprann la menm Lovna? M pa ka konprann non, fè m konprann. Cheri, m ka byen lè m kite kay Rosa pou kwaze ansanm avèk Rosa. M te a Rosa toujou. Men l di m li pa ansanm avè w Lovna, se sa m di w. Rosa di m ou pa t ansanm avè l, li t ansanm avè w depi yè. Bon ban m di w Max, mwen ansanm avèk Rosa kiyès pou w kwè? Kòman kiyès pou m kwè a? Men m rele w nan telefòn ou di m w ansanm a Rosa, epi lè m kwaze a Rosa l di m yon lòt pawòl epi kounye a w vin di m konsa nan kisa pou m kwè? Oh oh. Bon m di w m te kay Rosa, apèn Rosa sòti mwen menm vin lakay mwen, ou ka byen kwaze ansanm avèk Rosa, kounye a w kwè Rosa pase m? On manti Rosa ap fè sou ou? M pa konnen mwen menm. M pa konnen. Non, m pou. Ebyen pou m pa ka sòti, m pa gen dwa sòti Max? M pa di w pa gen dwa sòti, men ou pa ka ban m manti. Lè w sòti, ou di m w ansanm a Rosa epi m jwenn a Rosa, l di m ou pa ansanm avè l. Ebyen Rosa fanm mwen, nan Rosa w kwè, ou pa kwè nan mwen menm? E pa paske m kwè nan li, men ou te di m ou ansanm avè l, fòk ou respekte pawòl ou. Max, konprann ou avè m tande, konprann kòman w ap pale ansanm avèk mwen tande. Kòman pou m konprann kòman w ap pale avè w la? Sa m di w, m pa di w anyen ki mal, men ou jis ban m yon manti, m di w poukisa w oblije ap ban m manti? M pa ba w manti Max. Ou pa ban m manti? Non. Ou t ansanm a Rosa? Wi. Lovna, franchman m pa ka konprann ou. Sa vle di Lovna, pou tout sakrifis m ap fè pou ou, m achte kay, m ba w machin, m ba w tout sa w bezwen, epi m pa ka konprann Lovna, poukisa w te ka ap twonpe m avè w? Ebyen Max, m pa gen dwa sòti, m pa gen dwa sòti al kot yon zanmi m menm, al di chita anndan kay la paske w ban m tout sa m te bezwen fè m anndan yon kay la. Ebyen mwen menm kisa m ye, kabann mwen ye? Non, franchman m pa konprann. Sa Lovna, m pa panse ke ou te ka ap twonpe m avè lòt nèg non. An? M ap twonpe w Max? Ou vle m twonpe w? Èske w vle pou m twonpe w Max? M pa, m pa. M ap ba w reyalite a. Non, pa bezwen di m anyen non, m ap ba w reyalite a, oke? M ap ba w reyalite a mwen menm. Ay. Mèsi cheri. Yon ti vire m pale ansanm ak ou. Sa w pral di m ankò Max? Ou genlè fache. M pa fache non, apa w di m ap twonpe w. Bon, e pa paske m te ka di l, men cheri se emosyon ki fè m di l. Paske lè m jwenn a Rosa, jis li di m li pa t ansanm avè w, m santi sa fè m mal. Ou konnen m renmen w anpil Lovena. M konnen sa Max, men m di w konsa m te avèk Rosa, se pandan m kite kay Rosa, Rosa li menm, li te di m l ap sòti, li sòti, l fè yon wout, mwen menm m fè yon wout, m chèche wout lakay mwen. M di w wi m te avè Rosa, ou di m non. Oh non ou pa t avè Rosa. Ebyen ok cheri, vin m pale ansanm avè w. M mande w eskiz pou sa k te pase a. M pwomèt ou sa p ap retounen pase ankò. Jis, fè w ti vire m pale avè w non cheri. Sa vle di kounye a m vin konprann ke genlè se Rosa k ap ban m manti. Ah bon. Sa k fè w kwè kounye a? Bon, sa ka rive, l ap ban m manti pou l met divizyon nan relasyon nou. Ah bon. Ebyen ok cheri, jis eskize m pou sa, sa p ap retounen pase ankò. Paske ou konnen m renmen w anpil cheri. Sa vle di, eseye mete w nan plas mwen. Se te yon moun ki te sòti nan lari a, li te di konsa, ah. Ok Max, ok. Pa gen pwoblèm, dakò cheri. Dakò. Sa pa poko di ankò, tande cheri. Ok, bizou. Dakò. Hey! Gade sa Max fè m. Gade sa Max fè m. Se kounya Rosa gen rezon. Anhan! L achte machin, l achte kay. Se kounya m gen eh eh. Fò m poze tèt mwen kesyon. Ban m poze tèt mwen kesyon, kòman fè Max etire kòb sa sou katon an? Fò m poze tèt mwen kesyon, kòman m fè, kot. Wi Jezi, sa m pral fè a Samy Senyè, sa m pral fè a Samy? Yo, sa gen bout jwet. Ah, ou lage m, mesye. Ah, men yo, e pa fòt mwen non, papa. Nou prèske pa kwaze depi apre medam yo te fin ban m kou a, non, papa. E souflèt la te ye la. Mon fòkè, men, ou wè gade sa m bay sa, ou pa ou chèk jou a, men, gade se. Ok, ap pase. Sa gen, papa, men. Kòman bouje a manzè la? Ah, Rosa, men, so, m toujou a manzè, m konn bay yo, frè, men, so, ah, yo, men, lavi sa fòkè, sa, men, yo, ou gon moun ki bezwen, ki vle viv avè w, men, ou pa vle. E tandiske, men, gon lòt w ap chèche, men. Baz ou konn ti dam anba, men, e Francesca, depi m gen pase 2 mwa, men, depi m voye yon mesaj, misye, manzè pa janm li mesaj la. Rele l li pa pran apèl. E Rosa menm ap fè kòmsi chyen nan pye m, men. So, ah, yo, lavi. Moun ki vle w la menm, vo mye ou antann avè l ou viv menm. Yo, pou mwen menm, m wè lavi trè senp e nou konplike l wi, baz. Yo, mwen menm la, baz. Non cho la menm. Sa k pase menm? Ou konnen yon ti dam la menm, ki ban mwen lajan menm, pou m vide yon lòt fanm ankò parèy li atè pou li menm. Samy? Yo, baz mwen. Kisa baz? Mwen se ban kòb la men nan lè a m te razè baz. M pa kite l non baz. Ou pa t ap pran nou menm. Woy, Samy, yo, mwen bay, baz m son nèg ki pèchon anpil wi menn. Monchè, monchè, jan m di w la, m pa p Yo, men, m pa p tiye ti fanm nan. Baz, imajine w, men poukisa lòt fanm nan menn? On fanm pran mari w, jis bay vag, poukisa w pa bezwen tiye yon moun menn, ou pa kite tout fanmi moun nan ap kriye menn. M pa ka jwenn move nèg ki pa rantre atè a menn. Yo, men. Manzè, manzè ofri m kòb la menn, m pa ka fè la. Samy menn, vo mye, wè, vo mye olye w foure tèt ou nan bagay sa, pito w met lapolis okouran baz. Paske menn, tiye yon moun pa yon jwèt patnè. Wè w baz, wè ou ka tiye yon moun yon minit la baz, men pou yon pitit pote nan vant yon manman 9 mwa baz, apre sa pou l pase yon ekip mizè avè l menn. Ou byen di w, m te konn fè sa, Non, pa fè sa. yon bagay byen lontan, m pa fè sa ankò monchè. Yo, baz, wè, baz, kòb manzè a, m pa t ap ka kite l. Baz, di Bondye mèsi baz, wè, ou wè m pa t menm konn, wè m byen avan m pa t konn fè yon bagay konsa, ou fè m konfyans, ou di m ou te konn fè. Ti fanm nan, m kwaze avè l menm, bèl timoun wi baz. Yo, men, yo, pa fè sa baz, sa menm konseye w baz mwen, menm nan dòmi pa fè yon bagay konsa menn. Bon, finalman baz, m gen randevou a manzè, m p ap ba w manti non. Randevou wi. M pa tiye l mwen. Tèt chaje! Kòman l rele menm? Sa w t ap fè w menm? Love nan monchè, ou konn love. Wi, manzè menm? E manzè yo te pou ou ta pral tiye a? M pa t ap di w kiyès non, mwen ou ka ou ka. Non monchè, ou konn kiyès m ye monchè. Zanmi Rosa. Ou gen randevou a manzè? A, m gen randevou a manzè. Enben kounye a sa m pa ka kenbe w anpil non menn paske randevou a rive menn. E pa kounye a non menn. E pa kounye a ou gen randevou a? Demen si Dieu ve menn mwen gen randevou menm nan otèl menm. Ah ok, demen ou pral kraze a, m panse kounye a ou gen randevou a manzè. Yo, ou genlè pa jwe kounye a non papa. Ou konnen monchè, ou fè kòmsi ou t ap fè jwe wi. Mande manzè plis kòb, lè l wè kòb li vin fini kounye a pa gen kòb ankò. Bon, m gentan di l met 2000 sou li monchè, kòk ou te konnen. Lè manzè ap ba w pwoblèm di yo, wè, ou wè on lè tant manzè ap pale avè w konsa met telefòn ou an liy, di wè tout sa w sot di yo la, lapolis m rele la yo tande tout sa w di a, e si w ap pèsiste m ap lonje dwèt sou ou. Manzè ap met 2000 sou kòb la, aprè vin pran kòb sa baz, m ap di l, m ap di l, m ap di l. frèt, man. M kontan wè w anpil, wi. A, men pa gen danje, non. M kontan wè w anpil, patnè m. Jere bagay yo, frè. Monchè, men e 2000 li pral sou kòb la la. Sa, kòb sa pa manje ladan l, li pa fè l non, baz. Sa nou kòm ka manje nan kòb sa? Yo, m te kontan wè w patnè mwen, so m ap lage ben. Monchè lage, m ap poste la, yo konnen lè ap fè dènye lè a. Yo pridan papa. Ya, ya. Waw! M santi m fatige, m santi m fatige. M chaje veso sal la. M ta lave yo. Finalman m pa santi m ok. Cheri. Bebe. Sa w fè la, w ap pale pou kò w? Cheri, ou konnen, bagay yo sal la. E m santi m fatige, m pa santi m ka fè anyen. Si m pa t ap soti, m ta ede w lave. Bon, men tou byen kwit wi. Kote w pral la? M ap rive kote yon moun la, m te gen randevou ansanm avè l. M ap jis rive kote l. E vre? Pa gen pwoblèm? Wi, se si. Dakò cheri. M ap vini. Dakò. Pridan wi. Dakò cheri. Woy, pandan Max soti a la, m tou pwofite rele Masterlove paske m te gen bezwen. Wi alo Masterlove, kòman w ye cheri? Ah cheri bagay yo tèlman vin rèd Ayiti ti pen te vann dola kounya e 6 dola l vann wi ah bagay yo tèlman di cheri pou bere yon pen e 7 dola wi cheri. Wi cheri map koute w wi. Ah ou konnen Master Love renmen w cheri, ou konnen m pap twonpe w cheri. Ou konnen m pap fè sa. Wi cheri. Ah cheri, m te jwenn paspò a wi. Oh, ou jwenn paspò a? E vre? M ap voye kòb la ba ou pou w ka kòmanse pwosesis yo. Ah bon, ou konn sa. M pa ka tann ankò. Master Love, ou konnen m pa ka rete anpil nan telefòn avè w cheri. Abi ok cheri. M ap rele w tande. M dakò, fè kè w kontan. A m te di w sa. Dakò. Ok, kounya tout bagay pral akonpli. Master Love pral vini. Yes! Waw, m pa ka tann ankò pou nèg sa rive sou mwen non. Wouyy. Monchè menn kouzen e janm di w la menn paske kounya menn m kapab di w lavi m chanje menn paske m santi m ap viv menn m santi m ap viv menn paske li enpòtan menn m ta swete menn si w gen pou chèche yon moun menn chèche yon moun k ap konprann ou k ap fè w santi w ap viv pa chèche nenpòt moun met nan vi w menn aprè se yon pwoblèm pou l pral ye pou ou menn. Men w konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè w kouzen? Tout fanm ou genyen, ou toujou gen chans pou jwenn bon fanm. Men m ap mande èske se nan ou pwoblèm nan ye menn? Ou wè tout sa w di m la, konsa w te di m oparavan pou ansyen madanm ou menn. Lè w te fèk genyen, nou te gentan wè se pi bon fanm ki te egziste. Aprè, ou te gentan wè l pa bon menn. M panse menn, m panse menn sa yo p ap rive ankò menn. Pafwa, ou konn gon moun ansanm avè m menn ou wè. Ou pa ka viv ansanm avè l, sa vle di ou oblije kite. Men lè w jwenn yon moun ki chwazi ba w kè l, ki chwazi viv ansanm avè w menn, pa ki rezon ma manzè menn. Monchè, m kapab di w menn, se yon moun konsa m t ap chèche menn. Paske m santi m a manzè menn, nou gen yon koneksyon ansanm menn, m santi m alèz a manzè menn. Ou konprann sa m di w la menn? Monchè, ase souvan pwoblèm nan pa janm soti nan yon sèl moun non. Nenpòt relasyon ou wè k kraze, pwoblèm nan sòti nan toulède moun yo wi. Bon, mwen menm kouzen, pou mwen menm, m wè se nan bon chemen an m ye menn. Men ok, pa gen pwoblèm non kouzen menn. Eben, nenpòt lè m prè menn, m ap fè w konnen menn, m p ap rete non menn, paske m gen yon randevou a yon moun menn. Fò m ale menn. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, respè. Ok kouzen, pa gen pwoblèm. achte madanm mwen pral achte. Bon, se yon lòt bagay wi. Chè. Ou konn m pa konpe. M pa wè kote m ye la ditou. Oh! Moun sa pa Max? Talè ou kwè se li vre? Oh li menm wi. Tande. Sa e pa Max? Gade kouri salòp la. Papa visye, papa vòlè. Depi w an afè w pap janm ka mache nan lari. Lòt semèn nan ak kouto m pral mache pou m ponyade w. Ou genlè konnen map kite, map kite legen pou ou. Tanpri. Oh oh! E pa Rosa? Sa k gen Limena? Bon m di w Rosa, kot sa w pa ka jere a la pitit? Kisa pou m jere a? Di m non. Bon pitit, m sòti m di Max m ansanm avèk ou. Max jwenn ansanm avèk ou, pa di Max wi m te ansanm avèk ou. Ou jis ouvri bouch ou di Max konsa, oh non m pa wè Lovena non. Poukisa w fè m sa? An se konsa? Pako, m pa konprann ou. W ap sòti, ou pral fè kou, ou pa mete m sou kou, m ta pral di Max ou avè m, ou pa gen zen sa nan men w. An konsa w wè l? Kijan m te wè l ankò cheri? Ban m di w, ban m di w, e pa lòt pwoblèm ou genyen non, m konn ki pwoblèm ou genyen. Se paske wè ou menm ou atè a byen dèyè tan w ap drive, paske w egri, paske dat ou atè a, ou pa ka jwenn yon nèg ranmase w atè a, mete w chita, e sa k fè w fè sa w fè a. Ou byen di kòkòt. Mwen menm, Rosa, si m te jwenn yon nèg mete m chita, jan w ap fè a, m pa t ap janm fè l konsa cheri. Afè m wè w nan tout lari, m te wè w baz. M gen kontwòl ou atè a. Ki kontwòl mwen genyen? Ban m di w, wè menm jan w gen kontwòl mwen konsa m gen kontwòl ou tou. Paske ou menm ou gen yon nonm nan men w la, se ou menm k ap peye l maten midi swa. M gen kontwòl ou wi baz. Ou panse m pa gen kontwòl ou atè a? Hehe. M regrèt sa pou ou. Mwen menm Rosa, si m ta jwenn yon nèg mete m chita, ki pou ban m kay, ki pou ban m machin, sa w ap fè a la pitit m pa t ap fè l. Paske sa w ap regle a la se ti bagay ti salòp mwen w ap regle la. Ban m di w Rosa, Pandansetan w ap di m bagay ti salòp m ap regle a, ou pi mal pase m. Bon pitit, gate yo gate w. Ou jwenn yon nèg mete w lan kay, li ba w machin, w ap fè bagay konsa, di m non pitit. Gate yo gate w, e tè sa w ye baz. Manman egri. Kouman pou m egri a? Ou jwenn yon nèg, sa w bezwen ankò, sa w manke? Ay bagay ti salòp w ap regle la wi baz. Bagay salòp w ap regle, manyen ranje. Manman baz. Aranje w. Rosa banm pale avèw. M ap tande w pitit pale. Banm di w, wè ou menm pandan se tan w ap pale a la, w ap di m konsa se bagay ti salòp m ap regle a. Ou pi salòp pase m wi. Pa bliye sa. Paske w gon nèg la, on ti bredjenn, tenis, mayo, pantalon, nenpòt sa k vini an se ou k pou ba li l, pou al drive nan lari a pou ba li l. E ou menm, kisa w manke? Kisa w manke? Kisa w manke? An w pouse m w ale? Mwen menm manman baz, m ap rive sou ou tande, m ap rive sou ou. M ap jwenn avè w. M pa wè kiyès non. Humm ok ok ok. Ah pa bezwen pale pa bezwen pale tout sa pa bezwen la. Wi wi wi. Dakò. Enben ok, m ap rele w lè m ap sòti. Ok ok ok, nou fini nou kite sa la, dakò. M ap rele w. Ok bye. Kyèt! Mwen menm Lovena. Olye pou m pran, kounye a se mwen ki pral bay, ou kwè sa? Ayy, so m ap fè yon fason m rive sou misye kanmenm. M ap jere sa. M pral wè kòman m ka jere. Si m te di w m ap vini. Ah manzè banm kòb poum vire w manzè konte sou kòb la wi. Ah ou pa menm bezwen dim sa menm paske m te gentan pale ansanm avèk ou chouchou. A vre di la si m pat renmen w m tap mete w atè la e manzè ou konte sou kòb la. M konn sa cheri. Ah e manzè pa vle w viv menm menm ankò. Pa enkyete w nap jere sa. Ou konn kondisyon m te genyen. Ya. A vre di nap pati. Yes. Otèl li ye. Ayen man non la. E jan m di w la manzè pou tèt. Cheri, sa k ap pase la cheri? Bon, vin la, ou pa menm anbrase m, sa k ap pase la? Medjy, pa vin gate son m la tande. Kòman gate son la cheri? Dayè se chak lè w gen bil ou rele m w ban m love. Sa k ap pase la? Ey, kanpe w, kanpe w. Medjy, pa gate son m tande Medjy. E pa madanm ou ye? Jodi a w konn sa? Oh, madanm ou ye cheri, manman myèl mwen, sa w gen la? Ra pa doum, bouk la pa doum. Akasan le maten. Sa w gen la cheri? Bon, e mari w m ye, sa w fè konsa? Gade m byen. Sa w gen? Sa k ap pase w cheri? Ou wè m ka, ou wè w ka pran m pou ti jwèt? Se 8 an m gen avè w atè a la. Cheri, si gon bagay k ap pase, di m. 8 an m gen avè w. Ou pa janm pran m oserye, chak lè ou bezwen bil la, ou vin ban m ti lanmou, lè ou fin pran ti tèt kòb la nan men m, m pa janm tande w. A cheri, bon m di w, wè ou depi avantyè lè w fache avè m paske menm manje m pa manje. M fin vann mezi sa w t achte mwen. Poukisa? Yon sèl grenn tenis nan m rete yon grenn sandal. Tout sa w t achte mwen, m fin vann tout. Cheri, men ou pa ka ap rete ap fache avè m poukisa? Ou pa pran m oserye. Kòman m pa pran w oserye? Nou gen 8 an ansanm. W ap viv kote pa w, m ap viv kote pa m. Ou pa wè Lovena? Ki Lovena w ap vin pale m la cheri? Ou pa wè jan Lovena ap byen vire mwen menm atè a la? W ap vin gate san m la. Ki bagay Lovena w ap vin pale m la? Gade on, sa vle di yon vi Lovena ap mennen la? Kòman bon? Bon, tankou Lovena k ap mennen yon vi tankou Lovena e gouvènman Ayiti a li ye. Prezidan pa m fè se. W ap vin di gade on bagay. Ki Lovena, de ki Lovena w ap pale la? M bezwen kouche Lovena. Mwen Lovena mèt te bann rara l pa ka danse nan lakou m non. M pral rele Samy pou m moutre w. Ki Samy? Manti. Rose ou frekan anpil, ou kòmanse gate sanm. Lovena p ap desann. Ou kòmanse gate sanm, m pral rele Samy pou m. M ap tann apèl ou. Ok, m pral rele Samy, tann mwen. M pral rele, m pral fè apèl. Epi w di e fèzè m ye, e fèzè m ap fè. M pral moutre w m rele Samy. Yo, Samy sa k gen la menm? Fò ou deranje m la. Yo, ban m di w menn, ki bò w ye la? Ou lòt bò a, ou nan otèl la toujou? Ya, m nan otèl la la, e menn, m ap pran plezi m la, m a Lovena la menn. Oh cheri, a kiyès w ap pale la? Ah, yon zanmi, yon zanmi. Ah, men ok baz. E sèl sa m te bezwen konfime. Non m la, m poze menn, tèt frèt. Ok, anfòm. Ou te di manti m t ap fè? He he! Non, manti m t ap fè. Cheri, nan wè tande m ap vini. Pa, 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 m te di manti m ap fè. Mwen menm, fanm sa sot. Cheri, m a rele w talè, m a rele w. Max, kot madanm ou? Oh, Rosa. Ou antre ou pa menm salye m Rosa, menm frape ou pa frape menm Rosa. Pou madanm ou mande w Max. Non men ou pa sipoze ap fè l konsa. Lovena pa la non. Ou pa sipoze ap fè l konsa pou w ap antre san frape. Ou pa konn si se mwen menm ki la pou kont mwen ou pa menm konnen menm. Ou pa sipoze ap antre konsa Rosa. W ap pase mò? Bon, Lovena soti l al nan lari a, m ap jis pase yon ti mòp, lè l vini pou l ka jwenn kay la pwòp, paske ou konn se fi, lè l vini l ka vin pran pa li, jis sa k fè m ap pase yon ti mòp la kite pou li. Ebyen men y ap pase mòp pou madanm ou nan lari a tande, m vin chèche w pou al kenbe l, li nan otèl la, lo ann ale non, e pou sa m vin chèche w la. M pa konprann sa w di a, y ap pase mòp pou mwen, pou madanm mwen. Kòman sa? Nan ki lang pou m pale avè w Max pou tande? Wa tande y ap pase mòp pou madanm ou nan lari a. Non men m W ap pase l nan kay epi y ap pase pou madanm ou nan lari a. M pa renmen sa w di a, m kwè nan Lovena. Lovena respekte m, li p ap janm fè yon bagay. Epi Max ou kwè nan madanm ou, ann ale. M pa konprann sa w di. Degaje w Max ann ale, m p ap ka rete non, madanm ou nan otèl Lola, ann ale m al fè w kenbe l. Tankou ou menm fanm sa ou met tout espwa w sou, ann ale pitit. Kòman Max ann ale. Lovena. Ann ale pou lè a pa Max ann ale non. M pa konprann sa w ap di a Rosa. Ebyen ok, tann mwen, ban m yon minit. Ti Jòj. M pa ka kwè se Lovena. M ap gade si w ap kite fanm sa jodi a. De je kontre, manti kabas. Nan otèl sa la wi yo di m ye. Nan otèl sa la yo di m ye. M ap wè si w p ap kite l. De je kontre, manti kaba. La wi yo di m ye, nan otèl sa la men sa fè men nou la. Ou fè fanm sa twòp konfyans ou menm. Ah m pa panse Lovena te ka fè yon bagay konsa pou jan m alèz a Lovena m pa panse Lovena ap twonpe m. Tout sa w ap di m yo m jis vini men m pa panse ke Lovena ap kite m lakay la pou l al nan otèl avè yon lòt nèg. M pa panse sa ap fèt. Ebyen vwala, je w pral ba ou. Si w mennen m vini. Ebyen ann swiv ou la. Paske se la yo di m li ye, sa fè m mennen w la, ann swiv. Si se pou n fè jounen an la, n ap fè jounen an la. Fò w wè ak ki tip de fanm ou ye jodi a, fò w wè ki tip de fanm ou gen nan men w, fò w wè se yon rat li ye, se yon manjèd kòd li ye. Ann swiv pou w wè. E la yo di m li ye. Mwen m pa prale toutotan m pa wè jan l ap soti a nèg sa. Se la yo di m li antre avèk Samy an. W ap swiv pou mwen. Non, men rete pou swiv. M fè Lovena, m fè Lovena konfyans, yo. Pou kote w te konn fanm sa pou w fè konfyans lan? Non, non, m p ap pèmèt ou pale ak de Lovena konsa, paske Lovena e madanm mwen li ye. Ann swiv, ann swiv. Rete ann swiv. M p ap aksepte pou w pale Ann swiv, ann swiv, ann swiv. Nan fason sa. Ann swiv. Men l ap soti, men ni, men ni, men ni, men madanm ou. He he, m te pale w, ou pa t kwè m, men ni, men madanm ou. Sa se Lovena, wi. Ah, ann desann, men, men, ti te di sa fò m al swiv li. M te pale w, men madanm ou. Ki bagay? He he, men madanm. Lovena!